Lapè, lajwa ak tolerans. Vilaj kado, vilaj kado. Renmen lavi. Renmen peyi w. Vilaj kado, vilaj kado. Aksyon sivik, patriyotik. Vilaj kado, vilaj kado. Respè pou anviwònman nou. Vilaj kado, vilaj kado. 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 Depi dezèdtan, Jozafa ap tann Mata nan yon ti restoran nan vilaj la. Dat sa Mata di m li prèske rive a, li poko janm ka rive toujou? M pa renmen sa non! Plen afè m pou m regle deja. Kounye a w parèt, dat m ap tann ou la Mata. M gen afè pou m regle, ou mete m chita la ap tann, ou wè m sanble epav? Si w pa t vle ban m kòb la, se pou w te di sa, m pa t ap gen pwoblèm non. E pa sa pitit, padon. Se pandan m nan liy nan kay transfè a, vin gen kèk moun ki vini ou konnen, se fanm ansent, andikape ak granmoun. M kite yo pase avan m. Ou kite yo pase avan w, epi w mete m chita ap tann ou, Mary. Pa di sa, se vre m te la avan, fòk mwen te pase avan. Men yo se yon gwoup moun ki vilnerab, donk yo gen priyorite. Sa pa vle di m pa prese. Men li bon pou respekte moun ki plis vilnerab paske yo bezwen èd nou. E pa bliye, nou tout ka ladan l. Lè w montre konsiderasyon pou yo, sa fè w ka jwenn resipwosite a tou. Sa fè w evite konfli epi pèmèt sosyete a pi byen mache. E mwen menm, m pa bezwen respè Mata, pou dat m ap tann ou la a. M pa di sa, Jozafa. Konsiderasyon m ap gen pou yon granmoun ak yon andikape p ap janm menm ak konsiderasyon m ap gen pou ou. M dakò avè w ke bezwen w ak moun sa a pa menm. Ta mande Bondye padon nan kite yo nan liy lan menm jan ak tout moun, youn nan yo tonbe. Sa t ap di wi. Ou gen rezon, sa t ap grav vre. Antouka, ban m ti kòb la non. Men li. Lendi pou remèt mwen afè m, m ap bezwen l. Kijan nou dwe aji ak sila ki pi vilnerab yo?